Senpatizan, patizan Guy Philippe, yo tout lanse manifestasyon, yo notifye lapolis, lapolis pa resevwa l. Tout espwa yo rete sou BSAP k ap akonpanye popilasyon an demen nan manifestasyon. Èske BSAP ap akonpanye pèp la? E moun ki notifye lapolis yo, yo fè yon erè. Nan revolisyon ou pa konn notifye lapolis pou fè manifestasyon. Se ou leve ou fè manifestasyon spontane se sa li ye. Ke yo fè erè a, yo notifye lapolis, yo pa resevwa l. Nou menm BSAP tout kote popilasyon an ye 24 sou 24 nou la avè yo. Jodi a nou te konn manifestasyon t ap fèt a 4 è. Nou te prepare pou nou te la. Donk jiska prezan menm la nou gen BSAP ki nan lari a. Demen si Dye vle l ap fèt. E si l ap fèt a minwi, BSAP ap la, l ap akonpanye yo paske nou BSAP nou la pou popilasyon an. Nou la pou peyi sa kapab gen yon delivrans tout bon. A di BSAP deja pare pou akonpanye pèp la pou enstale Guy Philippe. BSAP deja pare. E m ap di moun si yo k ap fè manifestasyon ankò nan revolisyon ou pa konn notifye lapolis se leve w leve ou fè manifestasyon. Se pa dezòd li ye se yon dwa ou genyen. Ok lè sa ou pa nan envite moun ladan ni se leve w leve tout moun wè w fè manifestasyon. Èske notifye lapolis la tou se pa yon pakou administratif? Li pa bezwen pakou administratif li ye mwen di w ankò se nan revolisyon nou ye. Lè w nan revolisyon se yon pwoblèm ki gen ki fè revolisyon an fèt. Se paske nèg yo pran konstitisyon an yo pase l anba pye nou, nou andeyò lalwa nou pa andan lalwa menm. Si w pa andan lalwa ou pa ka nan notifye lapolis. Pandansetan sa w ap fè ou tou konnen fò w pa fè dezòd. Si w fè yon dezòd ki rèd lapolis y ap metrize w ladan li. Men nou di lè n ap fè manifestasyon nou pa bezwen envite lapolis paske nou nan sa k rele revolisyon. Nan ki faz nou nan revolisyon an la? Revolisyon an, kounye a nou ka di nou soti nan faz A, se nan plan B nou ye. Men pa bliye revolisyon pa fèt yon sèl jou. Revolisyon se chak jou ou leve, done yo ap chanje. Se nan faz sa, nan faz sa nou ye la, e n ap travay arachpye kote pou n rive a, n ap rive ladan l kanmenm. Paske m ap di nou, e mouvman ki te genyen ki te abouti avèk mouvman 2004 la pou te retire pouvwa totalitè ki te gen sou peyi a, se li k ap kontinye la toujou. Li te kòmanse depi an 2019, li te abouti an 2024, e kounye a nou poko gen 6 mwa nan revolisyon sa a. Nou rive nan faz sa, nou trè avanse ladan li, e n ap rive kote n bezwen rive a kanmenm. Plan A a se te plan pasifik, plan B a kisa l ye? E menm nan pasifik, menm nan plan pasifik la, pasifik la konn sòti ladan l. E plan B a se estrateji li ye. Lè l sou teren an, lè l ap egzekite, n ap wè li, men li pa posib pou m kab deklare nan mikwo laprès. Enjenyè François, nou nan konstriksyon an, teknikman kisa pwojè a ye? Pe la tou. Dlo k ap desann anba la yo ka anpwazone l. Mwen m konnen l etandone enjenyè. M konn ki pwodui m ka lage nan sa la, tout sa k anba la m detwi tout. M konnen l. San nik achte pwodui a lage l nan dlo a, kon l rive nan plant yo, tout mouri. Ok. Enjenyè, e jounen jodi a la, pa ka gen kanal san BSAP, BSAP jwe yon gwo wòl anndan kanal la. Yon mesaj pou dyaspora yo. Mesaj mwen pou dyaspora yo, m ap mande yo, m konprann, menm bò kote BSAP, menm bò kote mwen menm an swa kòm enjenyè François k ap fè travay sa a, gen yon bagay kanmenm ki ka ba yo yon dekourajman. Men sa ke m ta renmen yo met nan lespri yo, Ayiti k ap pwone a, li difisil. Paske 220 an, yon sistèm ap konstwi, se pa yon bagay mens a fè pou w kapab kraze yon tèl sistèm. Ayiti yo reve a, Ayiti, tout mesye dyaspora yo ki te kite an 2000, an 86, kouri kite peyi an. Yo degaje, yo twouve yon lòt zòn pou yo viv. Jounen jodi a, yo vle bak nan peyi yo, yo pa kapab. Ebyen, se menm sistèm ki te fè yo kouri an. Se sistèm sa ankò ki toujou ki t ap grandi. E, jounen jodi a, li dejenere. E pandan l dejenere a, se menm travay sa a, jodi a, gen lòt moun k ap rann yo dekouraje anndan l lan. Se menm travay sa a pou yo di an avan, yo p ap kanpe, paske se avèk menm travay sa a y ap fè a ki pou kraze sistèm sa a jounen jodi a, ki fè yo pa ka rantre nan peyi yo a. Raple nou nimewo kont lan. Nimewo kont lan se 560 25 16 30 14 33 75. Mèsi anpil. Mwen salye tout sektè dyaspora ki ankò toujou an sakrifis pou peyi sa. E mwen salye tout sektè prive a osi, mwen salye tout lòt konfrè ki pa la, espesyalman enjenyè Claude e dotre enjenyè Cheraza ki pa bò kote nou, mwen salye yo tout. Mwen rete kwè se yon gran jou, se yon bon jou pou nou, epi pou nou anfas laprès, pou nou kapab fè ti koze sou sa k rele konstriksyon pòs de gad BSAP di kote de Wanament. E teknikman palan, mwen nou genyen faz konstriksyon an, nou te fè yon ti tan de kanpe. Men ti tan kanpe a, se pa yon bagay volontè, se envolontè li te vin ye. Koz nou te genyen, e gran chèf la deja di sa, ki se pòtpawòl komisyon pou konstriksyon BSAP la, Li te deja di l deja, se koz nou potko peye bòs yo. Men aprezan kounye a la, nou redemare chantye a. Nan peryòd ki vrèman difisil, nan peryòd ki vrèman penib anpil. Men kanmenm, nou ankò demare chantye a. Pandan nou demare chantye a, nan faz nou rive nan chantye a la, malgre nou demare li nan peryòd ki difisil, e se sou demann bòs nou yo nou demare li, paske yo tyen aske yo konstate definitivman Edmi ki anfas nou an li tèlman fawouch, san BSAP ousinon san yon zòn dabri pou moun k ap siveye kanal la, nou p ap gen kanal tout bon vre. Ki vle di kanal la malgre tout kòb yo fin envèsti la, l ap pèdi. E se youn nan rezon yo vin jije bon avèk demann pa yo malgre nou poko gen kòb nan men nou, nou chwazi demare chantye a. E nou demare chantye a la kounye a, pandan nou demare chantye a, nou demare li se jis pou nou kapab kanpe nan nivo eskèlèt. Alò lè nou di nivo eskèlèt la, se jan nou wè blòk la ap monte la a. Kounye a la nou pral bezwen mwayen pou nou kapab ranpli pilye yo ki se kòman kofraj epi pou nou koule beton yo. Kounye a pandan nou koule beton yo se la nou ka di nou rive nan faz eskèlèt. E se nan zòn nan kote n ap monte avèk konstriksyon an la li trè frajil. E se sa k fè tout moun nou genyen ki ta ki toujou ap sipòte travay sa a, ki vle di la nou vin gen plis obligasyon pou travay sa a. Pou plis bagay, nou kapab di tout moun ki prevwa ede konstriksyon sa a, nou vrèman aksantye nou sou yon, m pa di yon obligasyon, men se toutafè yon obligasyon li ye kanmenm, paske nou tyen aske pou nou gen yon kontwòl ki pi strik sou moun k ap ede konstriksyon baz BSAP la. Kisa l ye? Nou genyen yon sèl moun, selon biwo administrasyon BSAP la, nan depatman Nòdès e atravè nasyonal, yo ba l dwa a yon sèl moun ki pou resevwa sa k rele lajan, keseswa don y ap bay la, li gen yon sèl moun ki rele Whitney Saint-Fleur. Si n ap pale de Whitney Saint-Fleur, se li menm ki reskonsab sistèm ekonoma anndan komisyon BSAP la. Epi nou.